Bonjour chers auditeurs de Radio Communauté Haïtienne RCH 2000. Bonjou tout moun. Byenveni nan ribrik Astwonomi Lakay avèk Kaptenn Astwo. Mwen rele Kaptenn Astwo. Bon non mwen se Doktè Wools Narcisse, yon astwonòm pwofesyonèl nan Société Haïtienne d'Astronomie. Mwen pral pale w jodi a de yon branch lasyans ki rele jisteman astwonomi. Pwoche pi prè pou tande e konprann. Mwen pral esplike w jodi a kisa ki pwofesyon astwonomi an, a kisa li sèvi, èske li ka itil nou ann Ayiti? Astwonomi se yon syans ki pèmèt ou obsève, analize ak konprann objè ki nan syèl la ak metodoloji syantifik. Li enpòtan pou w konprann ke se ak metodoloji syantifik li sèvi, paske se sa ki pral pèmèt ou fè diferans ak astwoloji. Souvan moun yo konfonn de aktivite sa yo, astwonomi ak astwoloji. Li enpòtan pou n fè diferans ant astwoloji ak astwonomi, de domèn ki, byenke yo gen rapò ak kosmòs la, swiv objektif fondamantal diferan. Astwonomi se yon syans ki ap etidye kò yo nan syèl la ak fenomèn syantifik yo baze sou metòd syantifik ak obsèvasyon rigourez. L ap chèche konprann konpozisyon, orijin, evolisyon de linivè. Alòske astwoloji se yon kwayans ki sipoze pozisyon ak mouvman zetwal yo ka enfliyanse lavi moun, desten yo tou, oswa avni yo. Li repoze sou tradisyon ak entèpretasyon senbolik, men li pa gen baz syantifik. Kidonk, astwonomi ap esplike w bagay ki gen nan linivè de manyè objektiv, pandan ke astwoloji konsantre l sou entèpretasyon sibjektiv, tankou òwoskòp ki gen rapò ak desten endividyèl. Li enpòtan pou n fè diferans sa a pou nou apresye nati syantifik astwonomi mwen pral esplike nou la a. Astwològ yo, moun ki fè pseudosyans ki rele astwoloji a, pa ka pwouve w vre sa ki di nan òwoskòp yo, men astwonòm yo, moun ki fè syans ki rele astwonomi an, ka esplike w, demontre w sa l ap di oswa fè w wè dirèkteman nan syèl la gras matematik, fizik, chimi, jewoloji. Astwonòm yo sèvi ak zouti teknolojik tou pou nou fè yon seri de travay, tankou teleskòp, sonn espasyal ki al sou lòt planèt yo pou kolekte anpil done voye tounen sou Latè, konpitè ki pou analize tout done sa yo epi fè similasyon enfòmatik pou n pi byen konprann sa k ap fèt nan lespas. M ap pwofite pale nou de yon lòt mo ki konn bay konfizyon tou wi, astwonot. Depi w tande ti bout mo not la, sa vle di navigatè, vwayajè. Donk, astwonot se yon moun k ap vwayaje nan lespas tankou mesye misyon Apollo yo ki te al sou lalin, tankou Youri Gagarin ki te al nan lespas. Men, gen lòt peyi ki pito ba yo lòt non pito, tankou kosmonot, se konsa yo di l an Risi. An Chin, yo di taykonot. Ewopeyen yo di spasyonot. Chak peyi a son propre terme pour désigner ses astronautes en fonction de sa langue et de sa tradition. Bon, kwè pa wè, Ayiti gen pou l ka ale nan lespas tou yon lè, lè nou fin rezoud pwoblèm fondamantal nou nan peyi a. Nou pa ka dekouraje, jou va jou vyen. Mwen t ap di nou, astwonomi pèmèt nou konprann lespas pi byen paske nou ka demontre syantifikman yon fenomèn nou pa ka fè voye monte konsa. Se pa sèlman obsèvasyon syèl la non astwonomi fè, li etidye zetwal yo, planèt, galaksi, anpil lòt fenomèn kosmik ki fèt nan linivè. Lè n plonje nan monn astwonomi an, n ap dekouvri li gen plizyè branch, tankou astwofizik ki okipe l sitou de aspè syans fizik nan linivè, li okipe l de patikil elemantè yo ki anndan atòm yo. Paske nou konnen linivè fèt ak atòm. Bon, gen lòt bagay ki pa atòm wi, tankou enèji nwa ak matyè nwa, men sa a se yon lòt dosye. N a gentan pale sou sa. Nan branch astwonomi yo, gen tou kosmoloji, yon syans ki pèmèt nou etidye fizik tout linivè kòmsi li te yo prezante l kòm yon objè poukont pa l, dans son ensemble. Gen lòt branch tou wi nan astwonomi tankou astwonomi obsèvasyonèl, astwodinamik, planetoloji, Astwochimi, radyo-astwonomi, astwobyoloji, metewowoloji espasyal, astwo-enfòmatik, astwonomi, astwometri, di, avèk teleskòp espasyal, eksetera. Bon, elatriye. Men, poukisa astwonomi enpòtan konsa daprè nou? Souvan yo poze m kesyon sa wi, paske fò n konnen ke an reyalite astwonomi al pi lwen ke obsèvasyon zetwal yo. Kòm syans, li pèmèt ou konprann orijin linivè, kote nou sòti, kote nou prale antanke moun. Li enpòtan pou n eseye jwenn repons a seri de kesyon fondamantal sa yo, kòman galaksi yo oswa sistèm planetè yo te fòme? Kesyon sa yo konn fè n plonje lwen dan le pase apati de sa nou obsève dan le prezan. Sa pèmèt nou fè yon apwòch lojik, diskitab, de sa ki te pase nan tan lontan, nan tan lontan lontan linivè. Sou Latè menm, astwonomi se youn nan metye ki pèmèt ou kolabore pi byen ak lòt peyi, paske n ap pale de planèt, de linivè, de tou sa ki ka pèmèt nou konprann tou ke nou tout se moun, menm moun nan, nou sou menm planèt la, nan menm sistèm solè a, nan menm galaksi a, nan menm linivè. Nou tout sou latè gen menm plas dan linivè. Tout bagay sa yo fè de astwonomi yon aktivite entèlektyèl ki enpòtan pou tout limanite. Se poutèt sa Ayisyen dwe enterese a li tou. Ann gad kounye a kòman astwonomi ka gen yon enpak pozitif sou devlòpman yon peyi. Bon, se yon syans ki fasinan, se vre, men li ka reyèlman enpakte pozitivman devlòpman kèk peyi an devlòpman, tankou Ayiti. Astwonomi se pa sèlman gade zetwal ki lwen yo non, sèlman. Li louvri fenèt tou sou inovasyon, edikasyon ak devlòpman syantifik. Nan peyi an devlòpman yo, li sèvi kòm katalizè pou enspire jenès la, pou stimile kiryozite, e sa pral pèmèt pou yo ankouraje pou yo travay pi byen lekòl. Yo rele sa ekselans akademik. Fò m di nou tou ke pratik syans sa a depann anpil de ki kote w ap viv sou latè. Sa vle di nan ki peyi ou ye, e li depann tou de ki epòk oswa nan ki syèk w ap viv, menm si se menm prensip de baz la ki se metòd syantifik. Nan tan lontan, astwonomi te sibi anpil enfliyans gwo relijyon ki te ka fè yo touye astwonòm yo menm, tankou sa te rive Giordano Bruno nan lane 1600, oubyen li ka fè yo mete w nan prizon tou, tankou Galile nan lane 1633. Men jodi a, pratik la diferan e li pi aksepte pa legliz, men aktivite yo pa menm nivo teknolojik selon peyi kote astwonòm yo ye. Pa egzanp, an Risi oubyen Ozetazini, gen gwo gwo teleskòp sou latè, nan lespas, kèk sonn espasyal sou lòt planèt yo. Men ann Ayiti, pou lenstan, se teleskòp ti tay, oubyen tay mwayèn osi dèfwa, e ki endividyèl ou ka jwenn ak kèk gwo liv tou. Linivèsite poko pran sa oserye vre nan peyi pa nou. Bon, sof nan ENGA, École Nationale de Géologie Appliquée, kote yo fòme jeyològ ki gen kou astwonomi ofisyèlman, paske lè ou konprann lòt planèt yo, ou ka pi byen konprann Latè, ki dayè se youn nan 8 planèt nan sistèm solè a. Ann Ayiti tou, astwonòm yo ap evolye nan yon branch espesyal akademik ki rele sansibilizasyon piblik a lastwonomi, sa vle di fè popilasyon an konprann ki enpòtans lasyans an jeneral, astwonomi gen an patikilye pou nou ann Ayiti. Se nan kad sa a sitou ke nou fè ribrik sa a. Gen lòt aspè popilè ki gen ann Ayiti nan zafè astwonomi pou fè nou konprann tou ki sa ki yon fenomèn natirèl selès, sa vle di nan syèl la, gen bagay natirèl k ap fèt. Pa konprann ke tout bagay ki nan syèl la se mistik oswa relijyon, paske chèf relijye yo konn manipile n anpil tou sou dosye fenomèn natirèl nou poko konprann. E sa fè n parèt pi lèd nan je lòt pèp. Kidonk, astwonomi pèmèt peyi a gen yon lòt imaj, yon imaj ki pi bèl, annatandan lòt sektè yo sekwe kò yo pou yo retire n kote nou ye la nan koripsyon ak move jesyon peyi. Sa nou fè deja ann Ayiti? Dabò, nou eseye kreye yon ti kominote kote tout moun ki enterese ak syans astwonomi kominike e pataje lide ak enfòmasyon. Kominote sa a rele Société Haïtienne d'Astronomie, men se yon rezo ki gen anpil lòt klèb ki branche sou li. N ap swiv filozofi Inyon Astwonomik Entènasyonal pou n fè sansibilizasyon a lastwonomi e reflechi sou ansèyman fòmèl sa, syans sa ann Ayiti. Nan lane 2019, pandan peyi a te lòk, move moman bon nou sonje, ebyen nan moman sa a menm, nou t ap fè reyinyon sou reyinyon Fondasyon Doktè Daniel Mathurin ak Inyon Astwonòmi Entènasyonal pou n te bay yon zetwal a tout egzoplanèt li yon non ki sòti nan listwa ak kilti ayisyen. Te gen plizyè non ki te pwopoze wi, men aprè eleksyon an liy ak mobilizasyon ki te fèt nan kominote nou an ak sou rezo sosyo yo, non ki te loreya a se te Sitadèl pou zetwal ki gen nimewo katalòg HD 1502 a e Endepandans pou planèt la HD 1502 b. Se te yon adolesan ayisyen ki te gen 15 an, Dimitri Pierre, ki te pwopoze non sa a. Nou mèt fè rechèch entènasyonal sou egzoplanèt sa a oswa sou zetwal sa a, n ap wè kominote entènasyonal la aksepte non sa yo nan lonè premye repiblik nwa di monn, Ayiti. Bon, nou fè yon bon ti rale sou zafè astwonomi an jeneral e kòman sa ye bò lakay nou. Mwen se Kaptenn Astwo. E mwen envite n swiv ribrik sa a, Astwonomi Lakay avèk Kaptenn Astwo k ap pase chak semèn sou radyo kominote ayisyèn RCH 2000. E mwen disponib tou pou tout kesyon nou ta gen sou syans astwonomi nan nimewo sa a, 38 40 77 75. Oswa chèche Sosyete Ayisyèn Dastwonomi sou Google oubyen rezo sosyo yo. Mèsi e abyento.